Medam? Oh, e poukisa nou sezi konsa? Oh, sa nou genyen? Nou pa gen anyen non. Nou anfòm? Wi. Soti nou t ap soti ki fè nou la? Wi, e la nou rete. Oh, e la nou rete? Wi. Menm mwen menm tou, apèn tonton m mete m deyò la. M ka fè yon ti bagay devan nou? Non. Jesila cheri, kote w te ye pandan tout tan sa? Pale avè m non. Depi lè Flo di tonton m bagay la, li mete m deyò. M gen 6 mwa. Sa? Ou gen 6 mwa depi tonton mete w deyò? Men bebe, pandan tout tan sa m ap chèche w, m ale tout kote nan bouk la, ale nan tout raje, m pa janm ka wè w. M panse se kite tonton fè w kite zòn nan al rete lakay lòt fanmi wi. M t ap mache baby m pa konn ki pou m ta pran. Se pandan yon seri medam kouche. Lè m al sale w menm panse se vòlè. Yo pa t vle aksepte m kouche se nan vèb nan pawòl ki fè w aksepte. Epi w te gwòs? Wi baby, depi lè nou t al nan relasyon wi e paske m pa t gen chans pou m te wè w ki fè m pa t di w. Jan ye a la m pap ka kite w la non cheri. Li t ap bon vre wi paske m te kouwaje. Pa enkyete w bebe. M ap pral ansanm avèk ou lakay mwen, tout bagay ap ok pou ou. Cheri, Tonton pa anfòm. Ou pa bezwen enkyete w. Ok? Ou wè la, nou deja rive. Tout bagay ok. Pa bay tèt ou pwoblèm. M ap ride yon ti manje pou ou. Aprè sa m ap vini. Oh, Medjine. Oh, Ti Konstan. Ki mirak ou mennen m? Ah. Yon bagay m ap tann si lontan. Ou konnen, m ap pase nan kanton an la, m wè w. M pa ka pa rele w. Ah, m kontan sa. M te dwe fè sa chak jou. Dat m pa wè w, m pa janm tande w, m pa kwaze avè w ankò. Ou konnen, Medjine, tè a la, fò nou sèkle l. M konnen sa. Lè fin nou konnen nou gen bèt yo la, fò n echanje bèt yo. Ti konbit la, nou pa ka lage. M konnen sa vre, men omwen w te ka jere m ti Konstan. Ban m ti vizit la, ou konnen sa ap fè m byen, mezanmi. An pasan, Medjine, m gen yon bagay ki trè enpòtan m gen m pale ansanm avè w. Se vre? Pale avè m non. Sa k pase la a? Sa w vin fè la jèn fi? Sa k mete w la? E pa m ap pale avè w pa reponn. Se Skinny wi madanm ki mete m la li di la gen yon bagay li poko vle. Skinny k mete w la? Sa w ye pou Skinny menm? M ap pale avè w wi jèn fi, ou gen bouch se pou w reponn wi. M se mennaj Skinny. Ou se kisa? Se pa vre. W ap di m ou gwòs pou Skinny tou, men chak follow. Wi madanm, e pou Skinny m ansent wi, e pou li m ap pote bebe a. Pou ti frè m nan. Ki yon timoun la lòtrejou la ki gentan ba w gwòs. Pitit, leve pran pakèt ou al jwenn fanmi w tande kòmsi w pa gen granmoun pou yon timoun konsa laj sa pou w gentan ansent. Madanm, si m pa rive la e Skinny, se pandan yon bon lè konsa m avèk Skinny al antre nan relasyon li pa jwenn mwen. Pè la! Pa vin ban m koze w la vin antrave koze w. Tifi leve pran ado ale. Leve pran, sa pou m tande w la. Leve pran ado ale, gen la kisa w konnen m gen la? Bebe menm, kote w konnen ti pitit sa? Bon sista, te kwè e Jezila mennaj mwen an m tap pale w de li a. Ou gen mennaj, kounye a w nan achte manje. Humm. Sa w vle di m la menm? Bon, ou konnen m pale yon kouzen m anpil de ou menm. Kouzen w? Ou pale ak kouzen w de mwen? Wi. Di m plis, m ta byen renmen konnen. M pale de kijan m apresye w, kòman w bèl. W apresye m Ti Konstan? Bon, chak jou Ti Konstan e mwen k ap pale ansanm avè w. Pa fè sa. Ah non, la m konprann yon lòt bagay. Lè w devan m, ou ban m yon lòt vizaj. Ti Konstan e mwen ki toujou ap rele w wi. E pa sa, ou konnen kòman bagay ye. Kidonk Ti Konstan ou renmen m. Non, ou wè la, ou fò pale avè m. Ok, wi, ban m di w. Ou konnen nan bouk la fò nou pran prekosyon. Ou konprann? Ti Konstan, pou mizè w fè m pase. Pou mizè m pase, Ti Konstan. Chak tan m ap rele w, ou pa ret sou mwen. Oh non, ou wè la m kontan. Pale ak kouzen w de mwen. Wi. Kè kontan anvayi m. Kilè w ap jere sa menm? Kilè w ap fin pale ak kouzen w lan? Anben, tande non. E, m planifye ansanm avè l. Li di m konsa ke demen si Dye ve, a 3 zè, m mèt ay tann li anba nan ti bouk pou m ka fè prezantasyon. 3 zè. Ou wè la, depi 2 zè boul fò m gentan nan bouk la. Manje non cheri. Bebe, kijan sè w la fè w dwòl konsa? Ah baby, ou pa bezwen enkyete w pou sè w. Men, se konsa ke l ye. Bon, e ka se paske ou fenk parèt la, li poko abitye ansanm avèk ou, konsa tou ou poko abitye ansanm avè l. Ka se sa k fè l ap reyaji konsa ansanm avèk ou. Men, ou mèt kwè m, sè m se yon moun ki saj. Li saj? Wi. Ou mèt swiv pou w wè. L ap chanje, l ap chanje konpòteman ansanm avèk ou. Manje non cheri. Bebe, ban m di w bon. Ou pa bezwen enkyete w pou gwosès la cheri. Dayè se vre, m ka konprann se de timoun nou ye. Nou potko kòmsi prepare pou nou pote yon bebe nan relasyon an. Men, ou mèt fè m konfyans. So, tout bagay ap prale mye. Tout bagay pral mye? Jan m wè sè w la ap reyaji a. Cheri, pa fokis sou sè m nan. Pa imajine, m fè tout tan sa nan bouk la, m ap chèche w, mache nan tout raje, m pa janm ka, m pa janm ka gen kote w ye, m pa janm ka wè ki kote w ye cheri. M pa, m pa kòmsi, m pa bezwen di w nan tout tan sa m fè m ap chèche w la, kisa k ka rive w nan raje yo cheri. Paske depi menm lè m te fin di w bagay la, ou arive di tonton m sa. Tonton m fin mete m deyò, m gen 6 mwa. M ap pase mizè, m tonbe ap mache son kalite medam m wè kouche nan yon. nan yon bò wout konsa epi m tonbe a Junior. E kounya la m pa gen kontwòl medam yo. M ap mache m pa konn ki bò m pwale. Babe, sa pa t nan entansyon m. Men, ou ka imajine w lè w te di m sa, kijan sa te fè enpak sou mwen. Epi, si m pa t kraze ansanm avèk misye, bon, m pa wè kisa m te ka fè ankò. Ou va eskize m, men ou pa bezwen enkyete w. So, pandan w lakay la, tout bagay ap jere. M ap fè tout sa m konnen jis pou m kapab rann ou ere. La, si w te pale avèk sè w la, ou pa te janm wè l ap pale anglè non. E vre? Ah! Bagay m ap tann! Dat m ap tann bagay sa. An pasan, Medjine, M kontan. An pasan, mwen vin pi bèl wi. Mèsi. Ou mande m si w di m bèl. M bèl. Mèsi anpil. Anben, ou konnen, pase m ap pase, m p ap ka rete. Pa bliye non. M pa bliye Ti Konstan. Mwen menm bliye yon bagay konsa. Yon bagay m te vle. Pou sè m nan cheri, m ap jere sa. Ou pa bezwen enkyete w. So, m pral fè w antre, ou kapab benyen, aprè sa ou kapab fè yon ti kouche. Chita nan lakou an la, sè w la pale. Epi se lè m antre anndan m al benyen kò m. Ah bebe, poukisa w fokis sou sè m nan konsa? Ou wè ou pa bezwen enkyete w. M pral fè kè ou kontan. M pral fè ti te pou ou lè w fin benyen, aprè sa pou w ka fè ti manje, pou kouche pou w ka repoze. Aprè sa, tout sa m te toujou konn di yo, se menm skinny pa w la ki la. So, m prè, m prè pou m asime responsablite m. M vle still toujou la pou ou, ni nan bon ni nan move tan. Mèsi. Dakò chouchou. Chans pitit, m gen zen pou ou. Ban m non koute m. Ou wè ti chita pale sa pitit, m gen anpil bagay pou m pral esplike w. Fwa dènyè pitit, m al anwo bouk la, m rankontre yon ti granmoun. Ou pa mande m, se mwen k ap di w. Ti granmoun nan tèlman enterese m. M santi ke se nan kay pou m ta plase ansanm avèk ti granmoun nan, tèlman ti granmoun nan enterese m. Kote w jwenn granmoun sa pitit w ap pale de li? Pa bouk lan, m ap desann, m pral dèyè yon bagay, epi m kwaze ti granmoun nan k ap keyi mango. Epi m di konsa, fè m kado yon mango. Ti granmoun nan nèke wè m mande l mango a epi li lonje m mango a. Ah bon? Pa di m ou gentan kouche avèk granmoun nan pou yon mango? Ah non sis, m pa kouche avè l pou yon mango. Men m jis di w m ba l prèv. Nou pale, nou dyaloge. Men pwochèn rankont se kòb ti granmoun nan pral vide sou mwen. Ah bon? Pa senpleman pou yon mango m renmen l non. Men m di w, ooh ti granmoun nan nan sans mwen, ti granmoun nan renmen travay. Ooh. Kòman w ye la kòmè? Mwen anfòm wi madanm. Sa k pase m wè ti vizaj ou fennen la. Anmweyy. Kote Skinny? Skinny soti wi madanm, ou pa t di sa? Pa rele m madanm, m te fè klas pou ou. Oh bon madanm m pa konnen si w pa di m. Rele m Celimène. Men Celimène ki non m. Ok Celimène. Jan m wè vant ou gwo la. Gade yon kote vant ou. Oh, ou serye madanm? Sa w panse di la? Premye fwa w tande bagay konsa? Men mete kwè se fi nan fi m ye, sa w bezwen. Gade w la! Ak fi ak fi a. M pa raple w se lakay m ou ye wi. E sou do m ou ye la, m ka di w sa m vle. Hum. Antouka papa, vant lan gwo. Wi frè m byen travay. Oh madanm. Oh. Pa di m ou vin nan kay la pou bat mwen. Men madanm wa k ap manyen devan m kisa w ye kon fi w ye? Kòm gason te vle m. Fò m di w yon bagay pitan. Gen seri de ti bagay nan lavi. Dayè jan w ye la ou gentan gwòs. Avni w gache. Donk ou p ap janm ka viv bon ti eksperyans. Gen ti bagay fò m kòmanse montre w kòm se bèlsè an mwen. Gen ti eksperyans fò m kòmanse montre w pou nou fè yon ansanm. Dayè ou se yon bèl timoun ou ye, ou konprann. Gen seri de ti eksperyans ansanm. Madanm, m pa konprann sa w ap di la non. Egare wi. M pa konprann madanm. Oh. Ban m fè w konprann. Ban m di w. Ou konnen m koumanse ap prale. Gen seri de ti eksperyans m t anvi fè ak fi parèy an m. M pa t kapab. Ou konnen moun nan bouk la jan ou pale. M te pè, men kòm ou la nan kay la avè m. Madanm, m pa janm konprann jan w ap pale, m tande esperyans, m pa konprann. M vle w kòm mennaj an. Ou konnen w la. Pa pran pòz ou sezi, ou konn sa m ap di a. Kòman w vle w kòm mennaj ou, madanm? Skinny se frè w li ye wi. Sa m genbe? Skinny gen vi pa l, m gen vi pa m wi. Men madanm. Ban m di w yon bagay, ou la se sou do m ou la wi. Si m pa ba Skinny yo Skinny yo a la li p ap manje non. E mwen k ap okipe Skinny nan kay la wi. Gen lè w bezwen tounen kote w soti a. Ayayay. Vire la ban m touche w. Ou tande? Oh. Oh. Ki modèl de zen sa? Madanm, m pa abitye nan jan de bagay. M vle wè byen pou ou pitan. Paske m pa ta vle pou m mete w deyò. Se pa mwen non, sa se ou k ap fòse m mete w deyò. Mwen m pa anvi sa. M pa ta vle pou m mete w deyò, pou w al pase mizè. E si m mete w deyò, Skinny ka pa ka okipe w, paske si m pa bay, li pa pran. Dayè Skinny pa gen tè, li pa gen bèf, tout byen granmoun yo, se sou non m yo rete, mwen ki pi gran. Donk pou byen ou, pou byen a ti pitit la k ap grandi a, m pa vle li kontinye nan lari. Asèpte tout sa m ap di w, tout sa n ap fè ap rete antre nou. Malè w pou di Skinny sa. Malè w! Tout sa m ap di w, tout sa n ap fè, y ap rete antre nou jan mwen wè la. Gen bagay wi. E pa prale manm. Jezila, m ap pale avè w wi. Epi m vle w reponn mwen la rapid vit. Ou gen 2 chwa. Se swa w asèpte w avè m oubyen w tounen kote w soti a. Sa vle koute w koute w. Jezila wi.